Bonjou bebe m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Kòman nou leve maten an? Nou te pase yon bon sware? Kòman tout fanmi nou ye, zanmi nou? Èske nou anfòm? Nou konnen, malgre nou te fè anpil tan nou pa tande m, men jodi a mwen deside fè yon ti pale ansanm avè nou. Kòman nou ye? Kòman fanmi nou ye? Nou konnen, mwen a Black t ap andire anpil pwoblèm. Konnen, kote ke nou soti nan maladi papa nou, apre sa nou vin tonbe nan lanmò. Se sa k koz nou fè ti tan, nou poze nou, nou poko reprann travay nou. Men, kan nou oke, mwen a Black, moral nou remoute, nou santi nou yon ti jan, n ap moute kanmenm, malgre nou p ap fin alèz a 100%, men se yon pasaj oblije li ye, n ap oblije aksepte, epitou pou nou kontinye travay, timoun. Nou konnen depi yon moun pèdi paran yo, sa vrèman deranje. Se sa ki koz nou fè ti tan nou pa travay, nou wè staff la fon ti poze nou pa travay, se sa k koz nou pa travay paske mwen te gen papa m, papa Black ki te mouri, nou oblije fè yon ti tan timoun. Se sa ki koz nou pa wè okenn aktivite lage sou chanèl la, nou pa tande okenn aktè aktris, nou oblije fon kanpe pou n t ap simonte moman difisil sa yo. Konnen. Nou pa gen manman, nou pa t gen manman, anplis papa nou vin tonbe mouri, nou vin pèdi espwa nèt. Sa k fè n di nou pa fin pèdi espwa nèt, men gon Bondye nan syèl la ki ap pwoteje nou. Men espwa paran, manman, papa nou oblije pèdi l paske nou pa gen ni manman ni papa. Nou lage sou kont Bondye nan syèl la. Oke mes amours. Se sa k fè nou pran ti tan, nou pa tande Rosie, nou pa tande Black pou yon ti tan. Men m panse aprè kèlke jou, malgre nou p ap ka fin eseye bliye l, men n ap eseye moute moral la pou nou kapab retounen vin travay pou piblik la. Paske nou gen yon piblik ki fidèl ki rete ap tann nou. E gen anpil fanatik ki konnen ke manman, papa m ak papa Black mouri. Se sa k fè nou pa travay. Gen tou ki pa konnen, men m konnen gen anpil ki konnen paske gen anpil ki te ban m fòs, kouraj, ki t ap ede m simonte dènye moman sa yo. O timoun, oke? Se rezon sa ki fè nou fè ti kanpe, oke mes amours? M panse nou anfòm. Pase yon bòn jounen, oke mes amours? N ap rewè Rosie ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. Wi. Se te yon plezi pou Rosie te pase fè yon ti.